Hello la team, kijan nou ye? Mwen kontan antre lakay nou avèk yon lòt videyo. Jodi a mwen pote 2 ti videyo pou nou ansanm kote nou pral pale, m pral kite nou wè fiyansay Maya Fey an. Apre sa, nou pral pale de Blondedy ki deside, youn nan pi gwo atis ki deside onore Jenny Queen, ki di bat bravo pou sa Jenny Queen fè a. Nou konnen sijè sa yo, m vrèman renmen pale de yo depi se moun k ap sipòte moun. Antouka, anvan m rive nan videyo a, m ap di ou menm ki pako abòne ak chanèl la, jodi a se jou pa w pou abòne avèk chanèl la. Byenveni e mèsi ak tout moun ki fè Team Dede a. Mèsi, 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 mèsi. Ann al pase nan videyo a, n ap kòmanse an premye avèk fiyansay la. Fame Studio. It's magic, baby. Ok, sa se fiyansay Maya. Pa gen yon moun la pa konn Maya. Maya se yon komedyèn ke anpil nan nou renmen. E Maya vrèman, vrèman, vrèman renmen fè moun ri. Nenpòt sa l ap fè, li fè moun ri. Ebyen, anpil nan nou t ap di, èske l pa gen mennaj? Ebyen, nou wè li gen mennaj, kounye la li gen fiyanse. N ap tann lè maryaj la pou nou gade, pou nou pale. Antouka, nou kòmanse swete Maya bon siksè nan relasyon li. M pa di bòn chans paske m twouve gen de bagay se pa chans, konprann? Apre sa la, nou pral pase nan ka Blondedy Ferdinand. Nou pral pote pou ou kijan Blondedy Ferdinand t ap onore, e mande pou moun onore, mande pou moun ankouraje Jenny Queen. Nou konnen ki ap pran pil frap e pou ti sa l fè a la. Blondedy Ferdinand di konsa: Bat bravo, bat bravo, mwen di bat bravo wi, pou avansman devlopman travay. Tande sa l di? Bat bravo pou avansman devlopman travay. Elle n'a pas dit bat bravo pou Jenny Queen. Elle a dit bat bravo pou avansman, pou devlopman. Ann pran ti poz la, epi ann fè yon ti deba sou ti pwent sa an atandan. Sa li vle di? Li vle di ke biznis sa Jenny Queen mete a, biznis anpil nan nou ap di ti kizin nan, biznis anpil nan nou ap di ti koulwa la, se yon pa an avan, se yon pa avèk devlopman. Poukisa li pa avèk devlopman, Dede? Kisa w vle di nan sa? Li pa gen moun k ap travay avèk li? Wi, li gen jèn k ap travay avèk li. Sa, li ouvè yon pòt pou mache du travail. Parce qu'on sait, en Haïti, on n'a pas ce qu'on appelle le marché du travail. Paske ou te mèt fini lekòl, ou al nan inivèsite, sa w etidye an, li ra w ap jwenn des infirmières et médecins plus ou moins, moun, pwofesè, men gen lòt metye, ou etidye yo, ou pa jwenn travay, donk ou lage, gen lòt ti bagay manyèl ou ta fè, ou pa kapab, men, lè 5, 7, 8, 9 moun, tankou Jenny Queen, tankou Blondedy Ferdinand, tankou e lòt moun ankò ki deside envesti nan peyi yo fè l, jèn sa yo, si gen ladan yo k konn penyen, yo prale ap mande travay depi yo gen kapasite, medam yo ap jwenn travay. Si gen ladan yo tou, menm si se yon gason ki konn fè cheve byen, depi yo gen kapasite, yo ale, medam yo ap ba yo travay. Se pou montre nou lè yon moun fè yon bagay, se pa sèlman yon vwa e fanatik la nou mete l devan, nou mete l tankou la, se yon kiras nou mete devan nou pou nou di, kèlkeswa sa moun sa fè, m la pou m kraze l. M te twouve sa vrèman malsen pou kèk nan nou ap rele koulwa, ap rele l kizin, ap rele l sa, men nou pa panse ke se moun nan riske pou l fè l, se yon lajan l envesti, li pran anpil risk. Poukisa? Nenpòt ti manifestasyon ki Ayiti, biznis moun toujou boule, biznis moun toujou kraze. Men si yon moun pa panse ak tout sa, ensekirite, m pa pale ensekirite tou wi, vòlè gen dwa antre la, li pa jwenn lajan, li panse w gen lajan, li tire. Tout sa se pou montre nou tout e move bagay moun nan te gen dwa met nan tèt li pou l di, a, m p ap envesti Ayiti. E li gen kapasite tou pou l, li gen bagay nan men li pou l envesti tou Sendomeng. Si premye, lè l ap premye envesti, se nan peyi l li fè l. Omwen, kanmenm, m panse ke gon lòt fason n te ka pran sa. Mwen twouve Blondedy Ferdinand moutre nou ankò yn fwa ce qu'on appelle la valeur. Si ou pa konn valè yon moun, ou mèt kwè m ofon, menm valè pwòp tèt ou pap konnen. Poukisa? Paske lè w moun, ou sipoze aji antanke moun avèk lòt moun. Ou konprann? Donk, si gen yon konpòteman ou genyen, w ap desann moun, w ap devalorize moun, ou pa respekte travay moun, sa vle di kèlke pa ou demounize à l'intérieur de toi. Ou gon pil travay pou fè. M te di yon pawòl ki fè m jwenn anpil kòmantè ki pa t bon. Lè m di nou telefòn nan men nou an pa itil nou, nou panse e manti. A kwa bon pou gen yon telefòn nan men w, pou fè 1 an oubyen 4 se mwa, si ou kòmante yon bagay bon oubyen ou di yon pawòl bon sou li lè w vin anba bagay moun, se chans. Sa vle di se betiz, se joure, w ap fè de kout san, w ap rale de zenèji negatif sou ou. Nou pap janm ka an akò avèk you moun ki ap fè nou wè larezon. Poukisa? Paske nou son mas pèp. Depi nan tan de, depi nan tan nèg t ap goumen a nèg, e kòmsi m ta di, sakrifis pou Ayiti te libere a, se te lespri nou yo mare, yo vann pou n te libere. Padon, m ale lwen pou m di, e kòmsi se sa m santi. Se pa Ayiti pwoblèm nan, se nou menm. Retire tout Ayisyen Ayiti, mete yon lòt nasyon apre si pap mache byen. Nou rayisab anpil. Nou manke gen tèt ansanm. Nou manke sipòte. Nou renmen kraze youn lòt. M pa di pa fanatik. Anpil kòmantè, m jwenn 3 kòmantè di Dede, w ap pran pòz ou pa fanatik epi ou menm w ap pale de Jenny Queen ou nan klan. Si se pou sa, M fyè pou m di m nan klan. Si se pou sa. Si se paske m respekte travay yon moun. Si se paske lè nou rive two lwen. N ap wè chak lè m fouwe bouch mwen nan diskisyon, zen bagay atis sa yo, n ap wè m se yon moun ki pa pale de bagay sa yo vrèman souvan. Lè nou wè m fouwe bouch mwen, sa vle di nou fè twòp ase. Nou ale two lwen. Ok? Moun yo se moun yo ye. Yo byen santi yo enpòtan. M pa di ou pa renmen Jenny Queen, ok ou gen dwa pa renmen l chak moun gon gou. De menm tan tou fò n asepte gou pa m. Nou chak gon chwa. Nou pa ka vle tout sa nou wè k ap briye pou nou di n se lò pou m wè l tou. On est différent. On est vraiment différent. Mwen menm m pa gade sou kantite, m gade sou kalite. M gade sou kalite. Donk, m ap fò n aprann. Ou wè bagay Blondie fè la? Anpil nan nou ki t ap joure, ki t ap di, O wi, kot sa l fè la? Yon ti kizin, yon ti koulwa, 4 grenn rad, blablabla. Nou tèlman pa gen valè ak pwòp menm nou menm, majorite nan nou ankò ki fanatik Blondedy ap kòmante anba bagay la, wi l fè ti efò, menm si m pa fanatik li. Oh waw! Oh waw! Oh waw! Donk m twouve pafwa nou pran pòz, nou byen renmen. Alò nou, kèk nan nou la prale, m byen kontan. Nou prale pou n al fè tripotay, pou n al kirye, pou n al wè. Men sou entènèt la, n ap kraze moun nan. A entènèt m ye, m gen dwa di sa m vle di, li pap, yon grenn kòmantè ka deranje moun. M mande pafwa èske n pa konn poze tèt nou kesyon, moun nan fè ti efò sa, jou a, mezanmi, nou joure dam nan, menm nou vin anba videyo m nou joure m, nou sesi n sela, nou bò esi n bò lòbò paske, a joure Blondedy. Ale non, a joure Blondedy non. Nou pap fè l, paske nou sousou. Nou pap fè l. Nou pap fè l. Oh, ki dwa moun ta fè l? Nou pap fè l. Sa vle di mwen byen kontan. La mwen di mwen kontan pou li ke Blondedy fè l. Epi tout moun ki t ap di, oh mwen tèlman ba li a pa bon, lòt atis pa sesi sela. Yon sèl moun, la, se la valè ki konnen la valeur d'une valeur. Hey! Tomat, taksi mete maten. Sa vle di, yon sèl grenn moun gen dwa fè yon jès, li vo 50 000 lòt. Paske nou nan yon mond, tout moun pè felisite, pou yo pa pèdi views sou feyton yo. Hey tifi w pale twòp kèk kalòt nan fèy bouch ou. Tout lòt aktris, aktè pè felisite Jenny Queen ap pran pretèks, oh wi l pat envite m, manti. Se paske yo konnen si yo ta gen malè yo poste Jenny Queen, feyton yo pap gen views, yo pap gen moun, yo pral lapide yo. Lame farawon an pral lapide yo. Oh pardon. Sijè sa, sa fè m pa pale de li. Antouka, je vous laisse. Bye bye, n ap rewè.